Hola! Nan videyo jodi a nou pral pale de travay. Travay nan Brezil sitou. E kisa travay la ye? Travay la se pa lòt bagay ke lè ke yon moun gentan gen plis mwayen, e a vrè di, li nan nesesite pou l kapab jwenn yon lòt moun oubyen de travayè pou travay ansanm avè l. Lè sa travay la pral kòmanse. Men, gen de tip de travay ki pi bazik ke nou kapab konsidere, sitou pou Brezil. Pa egzanp, gen sa nou rele travay remunerado, trabalho remunerado. Trabalho remunerado se lè ke ou travay epi y ap ba w yon salè, y ap ba w yon kòb. Li kapab piti, li kapab gran. Men, dezyèm lòt travay la gen sa yo rele trabalho voluntário. Mwen menm, sa fè 2 zan ke mwen travay antanke trabalho voluntário e mwen travay tou remunerado tou. Sa vle di, mwen travay kòmsi mwen fè de travay volontè, travay volontè m fè ki aktyèlman la, ki se de kou pòtigè ke mwen fè pou imigran. E gen moun tou ki fè de travay volontè pou yo fè yon lòt bagay, swa pou ede jèn ki nan nesesite, eksetera. Men, trabalho remunerado an pòtigè, li vle di travay kote ke y ap ba w yon kòb. Li kapab petèt pi ba ke salè minimòm peyi a, men y ap ba w yon bagay. Ok? Men sa se sijè li ye. Ok? Ann ale nan videyo a pou n ale sou sa k pi enteresan an. Salut tout moun, non pa m se Roberson Damis e nou sou chanèl Pòtigè pou Ayisyen. E nan chèn sa, nou pale de anpil bagay ki enteresan. Nou pale de lang pòtigè kote ke nou ede anpil moun pou kapab kòman pou apèfeksyone lang yo e pou yo kapab aprann plis e entegre nan sosyete a. Nou pale de kilti Brezil, nou pale de anpil lòt bagay. Si w poko abòne, n ap mande w pou abòne ansanm avèk chèn nan konsa ke ou pral jwenn anpil bagay ki ap ede w anpil anpil. Donk, nan videyo jodi a nou pral pale de yon bagay ki vrèman enpòtan. Nou te pale de travay, se vre, men nou pral pale de sa ki enpòtan. Pa egzanp, kòm anpil moun konnen, salè minimòm Brezil la se pa meyè salè ki egziste nan mond lan. Men, kanmenm, si w ap viv Brezil, ou vle rete Brezil, pi devan ou kapab wè ke salè sa li kapab ede w fè w fè anpil, anpil bagay ki enteresan. Donk, gen yon nouvèl dekrè ki fèk soti la, li soti premye janvye 2000, n ta pral di 2019, premye janvye 2020, e kote ke yo ogmante salè minimòm nan. Nou pral eseye wè sa kounye a la, paske anpil dèfwa lè moun yo tande ogmante salè minimòm nan, gen bagay yo pa fin konprann. Nou pral eseye wè sa kounye a la. E m ap itilize laptop mwen pou m kapab plizoumwen akonpanye Dony ansanm avèk nou, epi konsa ke nou pral ale pi rapid. E premye bagay pou n konnen, lè ke premye gouvènman an, nan premye ane l, gouvènman Bolsonaro a, nan premye ane ke li te antre sou pouvwa a, yo te fè yon sa yo rele réforme de la providence, ok? Kote ke sa te bay anpil diskisyon Brezil, moun ki t ap viv Brezil, sa te bay anpil, anpil pwoblèm. Alò, ane pase, salè minimòm li te anviwon 998 reais, e ane sa, gen yon ogmantasyon de 4,10 pousan. Alò, kote ke salè ki te avèk 998 reais la, li monte avèk 1039 reais. E sa sa vle di? A, sa vle di ke kòb la ogmante. Wi, li ogmante. Men, gen yon bagay pou ke nou konnen, ke pa bliye salè minimòm nan, menm lè ke nou pale de Brezil, ke nou konnen ke Brezil li menm li divize an sa nou rele eta federal, kote ke chak eta gen pwòp règleman pa yo, chak eta gen pwòp règ pa yo, gen sa yo dakò, gen sa yo pa dakò. E gen yon bagay ki enpòtan ke pou nou kapab wè nan chanjman ki fèt la. Dekrè a soti se vre, men gen 5 eta nan Brezil ki pa dakò avèk salè sa. Lè m di yo pa dakò a yo menm, yo pwopoze pwòp salè pa yo. Ok? Donk, èske sa bon oubyen l pa bon? Donk, nou pral eseye wè l kounye a. E eta sa yo ki pa dakò sa, nou gen anviwon 5 eta. Ki se eta ki pi ba yo? Lè m di eta ki pi ba, si nou ka gade kat jewografik Brezil la, nou kapab wè gen anpil zòn ki anlè epi gen zòn ki anba. Alò, 5 eta sa yo ki se São Paulo, Rio de Janeiro, e Paraná, e Santa Catarina, e Rio Grande do Sul. 5 eta sa yo menm yo pa dakò, yo mete pwòp salè pa yo. Nou pral gade salè pa yo a, kòman yo di konbyen kòb yo menm yo vle pou ke pa yo a ye. Dakò? Alò, nou te di pou, d'une manière générale, salè minimòm nan, d'une manière générale nan Brezil, li anviwon 1039 reais an 2020 an la. Men, sof ke gen zòn ki pa dakò. Zòn sa yo ke nou gentan solisite, Alò, zòn sa yo ke nou gentan di pou nou an, nou pral gade salè pa chak grenn zòn sa yo. Premye zòn nan, nou genyen ki se Rio de Janeiro, e salè pa l la, li menm li pral ogmante oubyen nou te ka di dekrè a depi l gentan afime jiska mas, yo te di nou, e si l gentan pouse la, li ap soti de 1238 a 3158 reais. Kisa sa vle di? Donk, salè a li menm, lè yo pale de salè bazik la, pa bliye ke chak pwofesyon gen yon salè minimòm. N ap gen pi devan pou n al fè yon kou kote n ap pale de pwofesyon yo, e pou kounye a nou pa pral twò antre sou li. Men, chak sa moun nan fè li gen yon salè minimòm. Donk, nou wè Rio de Janeiro, li vrèman wo. Pa egzanp, yo di 1238 a jiska 3000 epik. Sa vle di sa, li gen anpil kòb. Men pa bliye ke Rio de Janeiro se yon gran vil li ye Brezil kote ke gen anpil aktivite ou ka fè ki kapab ba w kòb. Dezyèm vil la, e ki se São Paulo. São Paulo, li te, yo konsidere salè a pral gen yon chanjman de 1163 reais pwen 55 centavos, ki se santim, jiska 1183 reais pwen 333. Sa vle di ke sa, li pa tèlman elve pou salè a. Donk pa bliye ke salè minimòm chak eta oubyen chak zòn, li pral varye de sa ke zòn nan pwodui. Epi kantite moun k ap viv nan zòn nan. Lè n ap pale de São Paulo, eta São Paulo a, li gwo. Li gwo se vre, e li gen anpil moun. Se youn nan zòn Brezil ki gen plis moun. Alò, twazyèm eta ke n ap konsidere chanjman gen pou fèt apati de 13 mwa sa, ki se janvye, e ki se Paraná. Paraná, e se youn nan eta ki ladan ou pral jwenn vil Curitiba, ki gen anpil Ayisyen ki ap viv ladan l, eksetera. E chanjman an ap fèt de 1306 reais jiska 1509,20 reais. Sa vle di, e sa nou gentan wè kòmsi li kòmanse ap pi elve. E apre sa, nou gen katriyèm eta ke n ap konsidere ki se Santa Catarina, se kote ke mwen ap viv. E chanjman ap fèt de 1158 reais a 1325 reais. Ok? Donk, sa vle di nou wè ke zòn sa yo gentan pi elve pa rapò avèk São Paulo ki gentan, ki te pi ba. E nou wè ke chanjman ap bèl, enteresan. E Rio Grande do Sul, ki se dènye eta ki pa dakò avèk sa ke gouvènman dakò a. E chanjman ap fèt de 1237,15 reais a 1567,81 reais. E nou kapab wè chif yo, yo varye. Yo varye. Kisa sa vle di? Sa vle di sa ka rive nan travay ou a, ou ap touche 1200 reais, 1300 reais. Men, sa pa bliye ke peyi a li etabli yon salè minimòm pou yon fonksyonè ki ap travay ki legal. Lè m di ki legal la, ki regilye. Kisa sa vle di? Nou talè n te pale de gen de tip de travay, gen travay kote ke w ka touche, gen travay ou pa touche. Men, si ke w ap travay, sa yo rele kanè siyen an, ou pa gen dwa touche pi piti ke salè minimòm eta ke ou ye a. Pa egzanp, si w ap viv anlè, nan tèt nò Brezil, pa egzanp, w ap viv Manaus oubyen Bahia, sa ka rive salè minimòm ou an li tonbe jiska 1040 reais, ki se salè minimòm nan. Men, si w ap viv Santa Catarina oubyen w ap viv Rio Grande do Sul, yo pa gen dwa ba w salè ki pi piti ke sa yo etabli a. Ke nou wè ke ki ap pi piti ke fòk ou ta touche yon 1200 oubyen 1100 reais a la rigueur. Donk, sa enpòtan pou nou enfòmasyon sa yo pou ke chak kote ke n ap viv pou nou kapab gade vrèman èske zòn mwen li enkli nan pati ki pi chè yo, ki pi wo yo. Donk sa vle di sa li enpòtan pou ke nou metrize. Donk, e lòt bagay ankò, ke chak travay ou ale, e 6 premye mwa oubyen 3 premye mwa yo, ke ou antre a, ou nan peryòd eksperyans. Sa ka rive apre gen yon ogmantasyon. Men, avan tou, avan ou antre nan travay la, ou sipoze konprann kondisyon yo. M konnen ke lè n fèk rive Brezil, nou bezwen travay, se vrèman enteresan. Mwen menm tou, lè m te fèk rive Brezil, kèlkeswa travay m te jwenn, m t ap fè l. Men, apre, lè w fin kòmanse gen yon stabilite, ou fin kòmanse pale lang nan sitou, lè sa a ou kapab chwazi, a, m ap ret nan travay sa, m p ap rete. M pral fè yon travay, m pral fè yon travay. Oubyen tou, ou kapab kreye. Se yon bagay ki vrèman enpòtan, mezanmi, lè nou kreye pwòp afè pa nou. E n ap gen de videyo pou nou fè, pou nou pale de kòman ou kapab kreye pwòp antrepriz pa w, lòt bagay Brezil, ki ap vrèman ede nou. Pa bliye abòne, e ki konsa ke nou ap ka plis ankouraje pou nou kapab fè videyo. E mezanmi, e pou nou pa ale twò long, e m panse ke sa li te enteresan enfòmasyon sa pou nou. Ann ale, pataje videyo a avèk tout zanmi, tout moun ke nou panse ki vrèman nan nesesite pou l konprann Brezil. E jis pou avan ke nou ale, ke gen anpil moun m panse ki petèt kirye, sitou moun ki an Ayiti oubyen moun ki lòt peyi yo, ki ta renmen konnen ke salè minimòm m sot pale a la, konbyen kòb li ka ye an dola ameriken, paske gen anpil moun ki sa pretann. An dola ameriken mezanmi, e salè sa, li kapab varye, paske lè m di varye a, paske dola a li menm li pa stab. Aktyèlman la, kòmsi Brezil gen plizyè to dola, gen to dola tourism, gen to dola komèsyal. Men li vrèman moute desann. E m pral eseye fè yon ti kalkil pou m kapab montre nou konbyen li ke li ka ye. Alò, e selon kalkil mwen fè sou konpitè m nan la, mwen wè ke 1039 dola li evalye anviwon 255,48 dola nan moman ke m ap pale a la. Men pa bliye ke tank dola ap monte, se tank reais la prèske p ap gen valè. E aktyèlman la, dola, yon dola vo anviwon 4 reais avèk ti rès o Brezil aktyèlman la. Men, tout sa yo depann de sitiyasyon ekonomik peyi a, sitiyasyon politik peyi a. Sa vle di a nenpòt ki moman, tankou pou moun ki t ap viv Brezil depi lontan, nou te viv yon bèl moman. Pa egzanp, ki moman moun yo te viv? Yo te viv kote ke 1 dola te egal avèk anviwon 2 reais, 1 dola te egal avèk 3 reais. Menm lè aktyèlman la li ogmante, men sa ka rive a nenpòt ki moman ke li desann. Donk, m espere ke videyo a te enterese nou e pa bliye abòne e sitou pataje avèk zanmi. Mil mèsi e a la pwochèn. Tchao!